Bonjou tout moun, e se toujou yon plezi pou m avè nou, byen ke m pa anfòm, e pa rapò avèk yon frè, yon zanmi, yon kolòn, yon jounalis, yon konfrè ke m pèdi, 24 desanm dènye. E m pa t janm panse Jimmy mouri vre. Non, m pa t janm panse sa. Se maten an, lè m ap gade antèman Jimmy, m wè m pèdi frè m nan vre. Se byen malere, m pa t kapab rann yon dènye omaj. Paske m nan Grandans, antèman fèt maten an Petyonvil, nan Sen Pyè la. Antouka, m ap di kouraj avèk tout fanmi Jimmy, madanm ni, pitit li yo. E mwen menm pèsonèlman, m p ap janm bliye Jimmy. M p ap janm bliye Jimmy. Paske chak fwa m wè mak sa, mak sa, m ap toujou sonje Jimmy. Rezon an, paske sa a se yon aksidan ke mwen menm avèk Jimmy nou te fè. Se yon gwo moto ke l te genyen pandan n ap sot nan yon konferans Rosemon Jean. Nou fè aksidan sa anndan Dèlma 32. Mwen ki t ap kondwi moto a, Jimmy te avè m sou moto a, epi lòt frè m, zanmi m Jocelyn Justin de Chandel Info te avè nou tou sou moto a, e te nou twa ki te sou moto a. Jocelyn li menm te pran bal nan bouch e jiskaprezan, e li bezwen opere. Men jiskaprezan leta poko janm di anyen eske lap voye frè m nan Jocelyn avèk tout lòt konfrè konsè ki bezwen opere yo an ijans nan yon lòt peyi pou yo kapab al opere. Jimmy se te yon gran frè, dayè nou gon yon pakou ansanm. Kote ke mwen menm avè l nou te nan Radio Palmiste FM nan Fontamara ansanm. E Jimmy vin kite radyo anvan m. Jimmy kite radyo anvan m. L al travay nan yon medya an liy. Apre yon ti tan, e m kite Radio Palmiste, m al travay pou Addicted Press. Malgre m kite definitivman radyo a, men dèfwa m toujou pase nan radyo a, bay yon dezèdtan, nan yon emisyon ke m te konn fè ki te rele Palmis Verite. Mwen menm, Alpha Buton, avèk Landa Michel ki te nan Zenith, ki te vin kite Palmis al nan Zenith. Buton jodi a li menm li pa nan peyi a, e Alpha toujou ap frape tou. Kidonk se te yon ekip. Nou te ye nan Palmis FM. E Jimmy, jodi an ki ale, frè m nan, zanmi m nan ki ale, m p ap janm bliye w. M p ap janm bliye w. Paske, depi m Pòtoprens, se sou moto w ke n al travay. Misye te gon chofè moto ke l peye lemwa. Li peye l lemwa. Men depi m Pòtoprens, li ba chofè a poz. De fason pou m ka kondwi pou m al nan dosye ansanm avè l. On nèg konsa m pa gen dwa janm bliye l. Madan Jimmy, e m pa t kapab la nan antèman an maten an. Men sa pa vle di ke m ap bliye Jimmy yon jou. Li toujou bon pou rekonesan anvè sa moun fè pou ou. Se sa k fè m moun ke m ye jodi an. M toujou rekonesan anvè sa moun fè pou mwen. Jimmy, ou te fè anpil pou mwen. Ou te fè anpil, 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 anpil pou mwen. Ou wè, m pa t janm pale de ou depi lè m resevwa nouvèl lanmò a. Paske m pa t janm panse efektivman ou mouri vre. Se maten an, m konfime w ke w mouri lè m ap gade w ki kouche nan sèkèy. De je w fèmen, frè m, w ale. W ale. Se jodi a m konfime ke ou mouri vre. Zanmi m, zantray mwen. Kote w ye a, kote w ap repoze a, mwen menm, Bernard Jeff Kervin, m p ap bliye w. M p ap bliye w. M p ap bliye w pou anpil, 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 anpil rezon. E m pa ka pwomèt pitit ou ke m pral sipòte l a 100 pou 100. Men, m ap fè tout sa ke m kapab pou m bay pitit ou asistans pa m. Frè m, zanmi m, zantray mwen, afè pa m. Monchè, repoze an pè. Ou mouri nan nan sa w te renmen, travay ou, ou mouri pandan w ap egzèse pwofesyon w, sa w te aprann, ou mouri ladan l. M te ka mouri tou. M te ka mouri nan plas ou a. Men erezman pou mwen, m pa t Pòtoprens 24 desanm. M te andeyò. Zanmi m, ke nanm ou repoze an pè. Tout lòt konfrè, konsè jounalis mwen yo, ki touche pa dèy Jimmy an, avèk dèy Natou, lòt konfrè jounalis ki mouri an, m pataje pèn nan avè nou. Paske m konn sa nou santi. Mwen menm sa m santi pou Jimmy ki ale a, fòk anndan m pou n ta ye, pou n ta wè jan ke m ye nan moman ke m ap fè videyo sa a. Konfrè konsè ki sou kabann lopital jiska prezan, notamman Justin Jocelyn, mon ami, mon frère, ki li menm pran bal nan bouch, chans pou li, li pa mouri. E lopital Lapè te fè yon premye operasyon pou li, pou ranje bouch la, men li bezwen fè yon lòt operasyon, men sa fòk se Kiba pou l ta al fè l. N ap mande avèk Leta peyi a, mesye yo, tanpri, tanpri, bay jounalis ki lopital yo asistans nou pou mwen souple. Bay jounalis ki bezwen fè operasyon yo, mwayen pou yo al fè operasyon yo. Voye yo al fè operasyon yo pou nou, paske se nou menm ki te planifye sa nou te planifye a, jiskaske m pèdi frè m Jimmy, epi m manke pèdi lòt frè m nan Jocelyn. Gon konsè ki gon bal nan senti l. Gon lòt ki gon bal nan tèt li. M ap mande nou, tanpri, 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 mesye Leta, PM Didier Alix Fils-Aimé, gade kòman ou ka ede jounalis sa yo pou mwen souple. Ankò yon fwa, mèsi tout moun ki t ap gade videyo sa a. Se avèk anpil, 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 anpil tristès ke m fè videyo sa a. Paske m pa t janm panse frè m nan Jimmy te mouri vre. Maten an, m konfime ke Jimmy mouri. Lè m ap gade Jimmy ki kouche nan sèkèy li. Frè m, ale an pè. Si n pa wè anwo, n ap wè anba. Si n pa wè anba, n ap wè anwo. Men gon lè n ap kwaze kanmenm, frè m. N ap kwaze kanmenm. Oke? N ap kwaze kanmenm. Mwen madan Jimmy. N ap wè, wi. N ap wè. E se paske m pa t janm gen nimewo telefòn ou ki fè m pa t rele w. Lè m eseye rele sou telefòn Jimmy, m pa janm ka jwenn li. Se lè sa a yon konfrè ap fè m konnen ke mesye a zam yo te tou pran telefòn Jimmy, te tou pran tout materyèl yo, y al avè yo. Kouraj avèk tout fanmi an, kouraj avèk tout jounalis ki touche pa dèy sa menm jan avè m. E se lavi, lavi est ainsi, w ap mouri kanmenm. E depi w ap viv, w ap mouri kanmenm. Penpòt jan w mouri an, w ap mouri kanmenm. Jimmy devan, nou menm nou dèyè l. Ok, mèsi tout moun.